Sa se tan pa m. Lè tan pa w la rive, m sorry manman, m sorry papa, m sorry frè, sa se jou pa m li ye. Sa se tan pa m li ye. Lè tan pa m nan rive, fò m beni. Lè tan pa m nan rive, fò m gen rezidans. Lè tan pa m nan rive, m pa ka pa beni. Gade, gade, bon, m pral di w bagay ki fò la. Gen de predikatè w te konn tande, èske w tande yo ankò? M p ap nonmen non moun. Gen de pastè w te konn tande, si pastè sa pa parèt nan yon legliz, p ap gen de 3000 moun nan. Sa se te tan pa yo. Men tan sa, se tan mwen menm ak pastè Raymond li ye. Èske n konprann sa m ap di la? Gen yon lè k ap rive, lè m pral preche yon kote, lè pastè pral preche yon kote, fòk gen moun ki tande, ki vin tande lapawòl. Gen de moun la Bondye pral sèvi avè w pou dirije yon sèvis. Gen moun ki pral parèt la, se poutèt ou menm, se poutèt sè entèl ki vin la, m vin adore, m vin pran gras. Se tan pa m ye. Èske nou sa, èske n konprann sa m ap di a la? Fò w tande, tout bagay gen tan yo. Ou pa wè lè tan pèp Izrayèl rive pou l ale, pa gen moun ki ka bloke l. Byeneme nan Lesenyè, gen malè k konn rive yon moun. Ou wè yon lòt malè rive ankò. Gen radòtè k pral di ou resi ap peye sa w fè. Kite yo pale paske se ou ak Bondye ki konn relasyon w. Dam nan jwenn mari l, fanmi an reyini. Byeneme, fò w kwè ke se pa tout moun imigrasyon ka depòte. Ou mèt, yo mèt te pran w, men y ap lage w kan kanmenm. Byeneme nan Lesenyè, Jozèf pa gen ase de matirite pou l pa pale. Misye fin pale, Labib di yo rayi Jozèf plis toujou. Chak rèv Jozèf rakonte, yo rayi l plis toujou. Byeneme, ou dwe konn ak kiyès w ap kominike afè w. Menm moun wè k ap ede w priye a, gade li pa ta renmen e priyè a egzose. Bondye beni w. Okontrè, w ap sezi wè konbyen moun k ap rele pou moun pou vin pran entèl paske konnen entèl pa gen papye. Menm pwòp fanmi an, menm pwòp zanmi w. E sa k ap mennen aktyèlman la, moun ap rele entèl la, entèl pa gen papye. Ou mèt vin pran. Kounye a, Jozèf, Bondye pa kanpe la ak Jozèf. Jozèf fè yon dezyèm rèv, li wè non sèlman lalin nan, e li wè solèy la, lalin nan e 11 zetwal pwostène. Ban m di w pawòl. Sonje Jozèf gen yon don dentèpretasyon. Men nan liye Jozèf sòti a, se pa sèl li ki konn entèprete rèv. A, èske nou ansanm avè mwen la? Jis paske ou fè yon rèv, ou konprann sa rèv la vle di. Se pa, sa pa vle di, mèsi sèvitè, sa pa vle di frè entèl pa ka entèprete l tou. A, èske nou ansanm avè mwen la? Ou pa ka met nan tèt ou se sèl ou ki gen don an. Paske tout fanmi an gen don dentèpretasyon. Bon, m sispèk pandan Jozèf te nan prizon an, si l te rele youn nan nèg yo, menm si l pa t konprann rèv la, l te di, Sa w panse de eta nèg yo t ap di? Men rezilta. A, èske n la avè mwen la? Paske tout fanmi an, pastè, konn entèprete. Men sa k pase, imedyatman Jozèf rakonte rèv la a frè l yo, yo rayi l. Li rive lakay la, li rakonte rèv la. Konn sa papa di? Papa di, O, sa w vle di m kounye a, ni mwen menm, ni manman w, ni frè yo gen pou pwostène devan w. Bon, mwen reyèlman pa konprann ki jan de rèv sa. Se mèsi sèvitè. E kòmsi yo vle di, èske gade tèt pitit mwen an pati. Pa gen moun k ap konprann non Bondye. Gade, pa gen moun k ap ka konprann ou non. Gade, gade, chante piti konsa, ou p ap ka konprann mwen. Paske w pa nan klas mwen. Bondye soti lwen avè m. Sa di yo p ap ka konprann ou. Manman p ap ka konprann ou. Papa p ap ka konprann ou. Fanmi p ap ka konprann ou. Legliz p ap ka konprann ou. Paske, gade sa Bondye pral fè avè w la, li dwòl. Epi, Labib di papa te teke zòrèy misye. Se kòm si di al chita monchè. Al met kò w kote. Si gon bagay pou Bondye fè, se avè m pou l fè l. E mwen papa. E vre. Bondye fini ak Joseph, e avèk Jacob deja. Li fè sa pou li te fè pou Jacob la. Sa se lè Joseph li ye. Di sa se lè pa m. Ah, èske n konprann sa m di la? Di sa se tan pa m. Lè tan pa w la rive, m sorry manman, m sorry papa, m sorry frè, sa se jou pa m li ye, sa se tan pa m li ye. Lè tan pa m nan rive, fò m beni. Lè tan pa m nan rive, fò m gen rezidans. Lè tan pa m nan rive, m pa ka pa beni. Gade, gade, bon, m pral di w bagay ki fò la. Gen de predikatè w te konn tande, èske w tande yo ankò? M p ap nonmen non moun. Gen de pastè w te konn tande, si pastè sa pa parèt nan yon legliz, p ap gen de 3000 moun nan. Sa se te tan pa yo. Men tan sa, se tan mwen menm ak pastè Raymond li ye. Èske n konprann sa m ap di w la? Gen yon lè k ap rive, lè m pral preche yon kote, lè pastè pral preche yon kote, fòk gen moun ki tande, ki vin tande lapawòl. Gen de moun la Bondye pral sèvi avè w pou dirije yon sèvis. Gen moun ki pral parèt la, se poutèt ou menm, se poutèt sè entèl ki vin la, m vin adore, m vin pran gras. Se tan pa m ye. Èske nou sa, èske n konprann sa m ap di a la? Fò w tande, tout bagay gen tan yo. Ou pa wè lè tan pèp Izrayèl rive pou l ale, pa gen moun ki ka bloke l. Jalouzi.